Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, sè m yo, sa k ap fèt? On player ret on player, ti mesye. Jan m di nou an, ti mesye, fè anpil prekosyon lè n ap soti, fè pridan ti mesye, fè pridan ti medam yo. Ti mesye! On player ret on player. Mwen menm ti mesye, m pral di yon bagay. M bay chak grenn blòdè pèmisyon, chak grenn ti fanm pèmisyon. Sa m ap fè a ti mesye, se mwen ki vin avè l. Pa gen sa nan kominote ayisyen an. But mwen menm ti mesye, depi se nèg k ap swiv mwen, ou bay tèt ou rele Dji gason blòdè reyèl, ou konprann sa m di w, on player. Ti mesye, m ba nou pèmisyon ti mesye, kòmanse fè bagay sa yo lage sou entènèt la. Ou te mèt di e Loutchi k ba ou l pou fè l. Ou te mèt di m ba w pèmisyon an. M ba w kle a ti mesye, kle a nan men w ti mesye. Chak grenn blòdè k ap swiv mwen, kòmanse rikòde tèt ou. Lage l, paske mwen menm sèlman ti mesye m pa ase nan kominote ayisyen an pou m ap fè sa rive. L ap pran m ti tan pou m jwenn tout nèg yo. L ap pran m ti tan. Gen nèg ki poko ka wè m toujou. Gen nèg ki swete pou yo te jwenn mwen. Gen blòdè ki vin jwenn mwen la, yo di m, Damn, kot blòdè sa te ye tann dat sa? Paske m konnen gen yon pakèt blòdè ti mesye m gentan kòmanse ap fikse yo. But mwen menm sèlman ti mesye l ap pran m ti tan pou m fikse nou tout. L ap pran m ti tan pou m rive sou nou nan kominote pa m lan. L ap pran m ti tan ti mesye. On blòdè depi kounye a, depi w ap swiv mwen ti mesye, kòmanse antre nan woutin mwen an. Rikòde ti tèt ou, w konprann sa m di w? Kòmanse lage l nan entènèt la. E mwen k vin avèk koze sa ti mesye, but m ba nou pèmisyon an. Kle a nan men m ti mesye, m pase nou kle a. Fè koze ti mesye. Ti mesye, epi se yon blòdè ti mesye ki pa gen madanm ti mesye. Tande m, epi se yon blòdè ti mesye ou pa gen madanm, se kanpe jan m kanpe a. Se kanpe an player, se kanpe an reyèl. Epi tou, yon blòdè k ap viv avèk madanm ou ti mesye, depi w leve, ou pa al travay se jou off ti mesye, se gentan leve bonè. Se gentan leve bonè player, al fè yon spageti pou madanm ou. Se gentan leve bonè, al fè yon ze bannann, yon ze a bannann pou madanm ou, paske m konn Ayisyen renmen bagay sa yo anpil, menm ke mwen m pa renmen bagay sa yo. Se sa k rele yon player, se sa k rele yon reyèl. W ap viv a madanm ou, a pitit ou ti mesye se te kyèl. Ebyen ti mesye mwen menm nou konnen se yon reyèl mwen ye. Menm jan n ap ban m love la la ti mesye nan TikTok la. Link YouTube mwen an li nan TikTok mwen an ti mesye, pase al subscribe, rete konekte avè m, n ap jwenn anpil vlog. Anpil love ti mesye.